yon lòt nèg, evidaman ke m pap site non, gen nèg se pa pati a ki chwazi direktè jeneral yo, se yo menm ki chwazi moun pou mete, e nan moun sa yo gen moun ki peye. K achte pòs. E tèlman moun sa yo ap tann, yo prèske fè skandal, Paske kòb yo deyò, yo poko jwenn pòs yo. Kounye a ni konseye sa yo vin an difikilte pa rapò ak moun sa yo ke yo gen kòb nan men yo pou yo mete kòm direktè jeneral. Il arrive que devant des pressions constantes exercées par ces gens qui devraient être nommés au niveau de l'administration des directions générales, presyon tèlman fòt, nèg yo di yo pa ka tann ankò paske yo pa kwè ke se Fritz ki bloke, yo pito kwè se yon manèv k ap fèt pou yo pa mete yo nan pòs la e nèg yo mande remèt yo lajan an. Scoop! Scoop! Suite à cette situation, il y a eu toute une ruée d'hostilité contre Fritz Jean pour montrer à ces gens que se pa yo menm, se Fritz. Mais il y a deux choses à dire dans ce cadre précis, dans l'interstice d'explication par rapport à cette corruption confirmée. Un, Fritz Jean a des directeurs généraux qu'il protège, et de l'autre, les autres conseillers ont des directeurs généraux. Et dans la dynamique de nomination et de révocation, les conseillers ont tendance, ou du moins auraient manifesté le désir de révoquer plusieurs directeurs généraux, dont certains ladan yo se moun Fritz Jean. Donc, ça complique la situation dans cet interstice, parce qu'en fait, Fritz p ap vin avèk sa sou tab la ankò. La pression des gens qui ont payé, la pression des partis politiques ki bezwen dyòb, pandan m di pati politik ki bezwen dyòb la, kite m fè yon pwen. Dyòb pou yo mete moun dans des postes ki gen kòb pou prepare les élections pou ces partis. Mentnan, bon, premye minis la ap kontan paske misye di mwen, si m eksplike bagay la an kreyòl l ap pi bon. Mentnan, fas a sitiyasyon sa a, y ap prepare yon konsèy depi yon semèn, y ap prepare yon lòt konsèy dè minis pou Fritz. Pandan y ap prepare konsèy la, Fritz fè yon premyè sòti. M ap raple tout moun ke yo wè se pa de Fritz n ap pale, n ap pale de la situation globale du conseil. Fritz fè yon entèvyou nan Nouvelliste kote l atake nèg konsèy yo. E Smith Augustin, oh, Smith se sa? Smith Augustin misye rele? Smith reponn. Men fò n ba w listwa repons Fritz la. E a Fritz la. Lè Fritz fin fè entèvyou a mande nan Nouvelliste, jounalis la, nan jounalis la Nouvelliste rele Smith, li di Smith, m ta renmen gen yon reyaksyon sou yon akizasyon yo pote kont ou. Epi Smith dwe reponn, kiyès ki pote akizasyon? Jounalis la pa di l, epi Smith pa reponn. Lè atik la parèt, Smith wè se Fritz, li rele Nouvelliste epi l di, kòm se Fritz ki fè li, ban m dwa de repons. Epi se lè sa misye atake. E misye bay tout non lis moun ke m te di pibliye dayè isi a ke Fritz mete. Sa vle di gen 2 pwoblèm. 1, Deklarasyon, de repons. Kounye a, twazyèm pwoblèm, se ke l'entretien réalisé par Fritz, c'est un entretien de Fritz, kote Fritz lui-même a appelé les journalistes, oubyen l fè rele sèten ladan yo, men se Fritz ki aple, pou l fè antretyen l pou kont li, san enfòme les autres membres du conseil. Scoop! Sa vle di, il y a une aversion, une haine. Gen yon schisme, yon dechirman, yon ostilite, m ta vle di w, ki make san anndan konsèy la. E se a se moman ke Fritz ap prepare l'ordre du jour pou l fè konsèy dè minis yè la. Et de la préparation de l'ordre du jour, les conseillers ont voulu participer dans l'élaboration de l'ordre du jour pour insérer définitivement les noms des directeurs généraux actés depuis le 24 janvier. Le 24 février, désormais. Parce que le 24 février et le 7 mars, Fritz pa rantre. Et Fritz a dit non. Scoop. Nèg yo di p ap gen pretèks ankò sou kesyon sa. Ou deja fè nou twòp mal, pa gen pretèks ankò. A Fritz y ap pale. E Fritz, kòm solitè, nou sonje m te pale de l'individualisme dangereux, kòm endividyalis, Fritz pran desizyon pou l fè konsèy dè minis lan avèk Leslie Voltaire, Edgar Leblanc e premye minis Didier Fils-Aimé. En écartant les trois autres conseillers et en violant les normes régissant le mode de fonctionnement du Conseil des ministres. Et c'est à partir de ce moment, Vertilaire a écrit à Fritz pou di Fritz, sa w bezwen fè a, ou p ap ka fè l ti mal. Et Fritz de répondre, k ap soutni minorite, k ap soutni moun nwa, moun milat, k ap soutni nèg ki rich, etsetera. Vertilaire di, e pa avè m w ap pale a. Et Vertilaire d'écrire au Premier ministre pou di au Premier ministre de ne pas participer à ce conseil des ministres illégal sous prétexte que gen anpil bagay ki pral pase si w patisipe ladann, paske ce serait une violation. Donc, la crise, l'atténuant, l'éclatement. Et le Premier ministre, une fois arrivé, a constaté que le quorum n'est pas total et effectif. Tranquillement, gentiment, il s'est retiré pour dire que sa pa ka fèt. Men Fritz, si le Premier ministre te rete, Fritz t ap fè yon pasaj an fòs. E yè t ap gen eklatman nan vila dakèy la. Nèg yo t ap kraze konsèy minis la. A fòs ponyèt yo, ak zam, t ap gen yon karnaj. Ils étaient prêts pou yo fè tout bagay. E Fritz tèlman wont. E nèg yo di m, m pral di w mo la, eskize m. Fritz pa okipe yo kankou chyen, li trete yo an nenpòt ti vakabon. Yo pa itil. Li pa, yo pa, misye pa menm salye yo. Misye inyore yo. Misye pa tande pawòl yo. Yo di yo wont. Yo di se yon dènye sursaut contre l'humiliation ke Fritz fè yo. E yè, yo di yo pran longè Fritz. Yo pa gen anyen ankò y ap fè a Fritz. E maten an y ap tann Fritz prezante yo 1 ekskiz. Dezyèmman, fè mea culpa. Sinon, pral gen yon pwoblèm grav. Pral gen yon pwoblèm grav apati de jodi a. Kòd penal la, ki gen ladan l yon seri de bagay ki gen rapò avèk maksimadi, sa vle di laj, yon seri de laj timoun, y ap pase de 18 a 15 an, Gason a gason ka marye, fanm a fanm ka marye, e gen de rapò seksyèl ki ka fèt avèk fanm. K ap soutni minorite, k ap soutni moun nwa, moun milat, k ap soutni nèg ki rich, etsetera. Vetiliè di, e pa avè m ap pale a. Et Vetiliè d'écrire au Premier ministre pour dire au Premier ministre de ne pas participer à ce conseil des ministres illégal sous prétexte que gen anpil bagay ki pral pase si w patisipe ladann, parce que ce serait une violation. Donc, la crise, l'aténoi posé, l'éclatement. Et le Premier ministre, une fois arrivé, a constaté que le quorum n'est pas total et effectif. Tranquillement, gentiment, il s'est retiré pour dire que sa pa ka fèt. Men Fritz, si le Premier ministre te rete, Fritz t ap fè yon pasaj an fòs. E yè t ap gen eklatman nan Vila dakèy la. Nèg yo t ap kraze konsèy minis la. A fòs ponyèt yo, ak zam, t ap gon karnaj. Ils étaient prêts pou yo fè tout bagay. E Fritz tèlman wont. E nèg yo di m, m pral di w mo la, eskize m. Fritz pa okipe yo kankou chyen, li trete yo an nenpòt ti vakabon. Yo pa itil. Li pa, yo pa, misye pa menm salye yo. Misye inyore yo. Misye pa tande pawòl yo. Yo di yo wont. Yo di se yon dènye sursaut contre l'humiliation ke Fritz fè yo. E yè, yo di yo pran longè Fritz. Yo pa gen anyen ankò y ap fè a Fritz. E maten an y ap tann Fritz prezante yo 1 ekskiz. Dezyèmman, fè mea culpa. Sinon, pral gen yon pwoblèm grav. Pral gen yon pwoblèm grav apati de jodi a. Kòd penal la, ki gen ladan l yon seri de bagay ki gen rapò avèk maksimalis, sa vle di laj, yon seri de laj timoun k ap pase de 18 a 15 an, gason a gason ka marye, fanm a fanm ka marye, e gen de rapò seksyèl ki ka fèt avèk fanm. K ap soutni minorite, k ap soutni moun nwa, moun milat, k ap soutni nèg ki rich, etsetera. Vetiliè di e pa avè m ap pale a. Et Vetiliè d'écrire au Premier ministre pour dire au Premier ministre de ne pas participer à ce conseil des ministres illégal sous prétexte que gen anpil bagay ki pral pase si w patisipe ladann, parce que ce serait une violation. Donc, la crise, l'aténoi posé, l'éclatement. Et le Premier ministre, une fois arrivé, a constaté que le quorum n'est pas total et effectif. Tranquillement, gentiment, il s'est retiré pour dire que sa pa ka fèt. Men Fritz, si le Premier ministre te rete, Fritz t ap fè yon pasaj an fòs. E yè t ap gen eklatman nan Vila dakèy la. Nèg yo t ap kraze konsèy minis la. A fòs ponyèt yo, ak zam, t ap gon karnaj. Ils étaient prêts pou yo fè tout bagay. E Fritz tèlman wont. E nèg yo di m, m pral di w mo la, eskize m. Fritz pa okipe yo kankou chyen, li trete yo an nenpòt ti vakabon. Yo pa itil. Li pa, yo pa, misye pa menm salye yo. Misye inyore yo. Misye pa tande pawòl yo. Yo di yo wont. Yo di se yon dènye sursaut contre l'humiliation ke Fritz fè yo. E yè, yo di yo pran longè Fritz. Yo pa gen anyen ankò y ap fè a Fritz. E maten an ap tann Fritz prezante yo, 1, ekskiz, dezyèmman, fè mea culpa. Sinon, pral gen yon pwoblèm grav. Pral gen yon pwoblèm grav apati de jodi a. Kòd penal la, ki gen ladan l yon seri de bagay ki gen rapò avèk maximadi, sa vle di laj, yon seri de laj timoun yo pase de 18 a 15 an, gason a gason ka marye, fanm a fanm ka marye, e gen de rapò seksyèl ki ka fèt avèk fanm.